Gen bagay, gen bagay, depi se sou gen bagay ou ye, w ap jwenn bagay. Gen bagay, gen bagay, depi se sou gen bagay ou ye, w ap jwenn bagay, tonton. Bonjou, bonswa tout moun. Bagay ke nou pote pou ou jodi an, ki se mizik Wendyy featuring Chichi. Mizik sa ki titre Pa ka viv avè l, pa ka viv san li. Avan ke nou ale pi lwen, bon non Wendyy ki se Duver Wendyy, misye fèt 23 mas 1989, li fèt Leyogàn. Epi vrè non Chichi ki se Cammise Delia, li fèt 17 oktòb 1993. Anpil moun ap plenyen paske dènye bout videyo Wendyy lage a, li pa nan videyo mizik lan. Nou tout konnen an desanm 2018, Wendyy te soti yon albòm, men albòm sa ki pa t twò mache. Videyo mizik sa Wendyy fèk soti an la, li te plase an setyèm pozisyon sou albòm Wendyy an. Mwen gentan santi ke Wendyy pral lage yon lòt videyo touswit dèyè videyo sa li fin lage an. Paske albòm Wendyy an te manke fè kous li. Ann al gade ansanm avèk mwen dènye bout videyo Wendyy lage an. Se yon gwo estrateji ke Wendyy ap itilize pou albòm nan pa pase mal. Paske n ap raple n byen, lè ke Fantom te konn lage albòm yo te konn pa mache. Wendyy te konn ap plede mache di albòm foto, albòm foto. Men li rive nan yon moman la, li lage yon albòm li prèske pa pase. M p ap ban nou manti, Wendyy ap prèske videyokipe tout albòm li an nèt depi l wè se konsa l ap pase, pou yo pa di l lage albòm foto. Wendyy se youn nan atis rap lan ki gen plis talan, ki plis entèlijan. Ou menm k ap gade videyo sa, ou kapab di kisa w pi renmen, ou kapab di kisa w pi rayi. Mwen menm, kisa m pi renmen nan videyo a, se kote Wendyy ap bo avèk Chichi a. Paske anpil moun te di Wendyy pa ka bo Chichi, tankou Trouble Boy, tankou Blondine, tout moun sa yo te nan kont avèk Chichi, paske gen yon rimè ki t ap kouri, yo te di ke Chichi ansanm avèk Wendyy. Sa m pi renmen nan videyo an ankò, se kote Chichi vin bare Wendyy k ap pale ak fi an. Le plus souvent sa konn rive, moun nan ap pran pòz li pa bezwen moun nan, e poutan piga mouch pase bò kote l. Sa mwen kapab di, videyo a se yon bèl videyo li ye. Li gen anpil egzanp ladan. Li atire moun, li gen bèl imaj. Reyalizatè a fè anpil efò pou satisfè Wendyy jan l te vle l lan. Epi, montaj videyo a kòrèk. Gen de videyo ou konn ap gade, ou konn wè bouch moun nan ap bat, mizik la menm ale pi devan. Gen de videyo ou konn ap gade, mizik la pi dèyè, epi bouch moun nan pi devan. Men videyo sa pa gen bagay sa ladan. Tout tonbe daplon. Imaj bèl, ekleraj bèl, sof ke anndan kay lan, reyalizatè a fè kèk ti erè. Nou pral montre w ti erè sa yo. Swiv byen, gade adwat Wendyy, w ap wè yon limyè ble ki parèt nan kwen an. Limyè a pa sipoze parèt. Epi tou, twòp lafimen. Antanke yon videyo k ap fèt anndan kay, epi tou yon videyo lanmou ankò, se pa videyo plezi kote m nan klèb n ap pran plezi, m kwè reyalizatè a met twòp lafimen. Lafimen an menm vin parèt twòp nan videyo a. Konprann? But, m swete pou sa aranje. Epi yon ti erè ankò ki pa twò grav, ki pa twò grav, kote Wendy ap ranmase rad lan, epi lonbraj li parèt. Nou pral gade l la. Ok. Kote l ap ranmase rad yo atè a, men ni lonbraj li pa sipoze parèt. Depi lonbraj li parèt, manke ekleraj. Mèsi tout moun dèske w chwazi chanèl pa w la ki se Gen Bagay.